Kote medam bèl natirèl yo ki t ap tann krèm pi grimèl la? Ebyen li disponib. Krèm sa, nou p ap fè anpil pale de li, paske se yon krèm ki deja moutre kisa l ye deja. Krèm sa espesyalman fèt pou ou menm ki vle grimèl. Ou menm ki te deja gen koulè w petèt, epi tanperati oubyen klima yon lòt peyi gate koulè ou, ap chanje koulè w, ap fè w pèdi koulè ou, ebyen krèm sa li menm, li fèt espesyalman pou ou menm ki vle grimèl. Si w se yon moun ki nwa, ou pa bezwen eklèsi po w menm, pa menm itilize krèm sa. Krèm sa se sèlman pou medam ki vle netwaye po yo, ki vle grimèl. Nan kit krèm sa, nan gam krèm sa, w ap jwenn Bèl Natirèl krèm pou kò pi grimèl, w ap jwenn savon pi grimèl ki fèt pou ni kò e vizaj, w ap jwenn yon gout ki se yon sewòm pou vizaj pi grimèl, w ap jwenn yon lwil pou kò pi grimèl e w ap jwenn yon krèm vizaj pi grimèl. Sonje nou di w se sèlman pou medam ki bezwen grimèl yo, medam ki bezwen netwaye, ki bezwen retire mak pitit, ki gen lota sou po yo, ki gen bouton, ki gen akne, se pou sèlman moun sa yo krèm sa li rekòmande. Krèm pi grimèl la deja la l ap tann nou. Toujou bèl, toujou natirèl. Tchaw tchaw!